Hello mes amis, mwen espere ke nou anfòm, ke nou te pase yon bon vandredi sen. Ebyen kounye a, nou pral prepare pou dimanch Pak. Nou konnen se lajwa, lagete. Nou fin manje pil mori nou avèk pwason nou. Nou konnen demen si Dye ve, se anpil vyann, anpil kodenn, anpil poul, you know, anpil gratine, lazanya, salad ris, nou konn sa deja. Ou konprann, nou pa bay pwason a mori an yon brek. Nou fè kèlke jou la, n ap manje anpil mori avèk pwason. Ebyen vwala, nou fin jene kounye a, n ap leve jèn nou. N ap manje bon ti vyann. Nou konnen, so vyann nan la, se yon poul antye, vrèman, m ap detaye li. Apre sa pou m al netwaye l, retire vlen yo. E answit pou m mete li nan sèl, zoranj si, sitwon. E answit de sa, nou pral mete dlo bouyi, nou konnen teknik lan tradisyonèlman. Nou mete dlo, nou mete pye pwawo, sitwon, po zoranj si, yon ti vinèg ladan. Epi, lè n fin kite vyann nan la, lè n fin netwaye l, nou kite l dòmi. Bon, pa dòmi, n ap kite l fè yon ti tan nan asid lan. Lè nou fin netwaye l, retire vlen yo, n ap kite l fè yon ti dòmi nan sèl avèk asid lan. Apre sa, nou pral rense li, epi dlo bouyi sa, nou pral vide l sou li. Apre sa, nou pral epise vyann nou. Nou konnen yon bagay, granmoun yo toujou di ann Ayiti, oh, fòk ou swe vyann nan. Ok, nou pral swe vyann nan, byen ke mwen p ap fè manje aswè a. Se demen si Dye ve. Ok. Epi, vwala. Demen si Dye ve, se anpil gratine, anpil lazanya, salad ris. Ouh, franchman, nou sonje Ayiti, timoun, lè dimanch Pak, nan legliz, sitou lè mwen te katolik, oh my God. Pou n ap rantre avèk bon ofrann pou nou bay legliz lan, granmoun yo pote tout meyè fwi yo gen nan jaden yo. Yo pote anpil manje latè pou pè a. Nou menm, menm, menm nan timoun yo, nou abiye, n al danse. Ooh, nou ka mete wouj. Epi legliz lan dekore. Oh, epi n ap rantre. Koral la, gade, oh my God. Moun ki te Tonmazo, nou te konnen pi gwo koral Tonmazo a, se te JDC. Yeah, m te fè yon ti tan nan JDC, apre sa m te fè yon ti tan nan Fraternité. Ah wi. Ah, si ou te timoun ann Ayiti, ou va pase ti moman sa yo, ti kominyon, konfimasyon, danse nan legliz, bagay sa yo, ou rate, cheri. Anfen, ouf. Men vyann nan, oh my God, tèlman bèl. Kounye a nou pral swe l. N ap wè ankò. Bye bye!